aujourd'hui on Pral, detente, vagabond volant, ancien si volant, toujours volant. Merci. Merci à ULCC. Et toute la presse haïtienne doit garder rapport ULCC. Ya, n'a pas tant la soie là. la radio à volume pour tout volant. Et il y a attendez, ah. eh, oui, il y a un de volume. non? Yeah. Kounya, qui s'en coffe là. Ou Alfred doit avoir volume, volumes. Et mon qui s'en monsieur l'Albapati, il a radio à volume pour... Bout... Alfredo, tande nol mbre alsi tete a lè Che, ken en el kasi, bagyadi La tande, mwen men yi me ibe se volume nan Bagyadi <gadjou> ya volume Poul katen den non, nol nan ti kozak tete Pou volon, pou volon E pa mwen dit, se ou el se se Nou ban e bak le franse ici E mm. pa le franse, mwen poste O ner kon kestyon Tell man nye franse, mwen pa kompren se rap diyan Nèk la volon, din volon Ou ba be repale franse Se virè tou, ne Nse si oui Ah mon cher, mon cher, oh bon, Anne, met là, on fait moins. On va parler tout français ça, pour le peuple, là, Anne Joseph. Ah, il y a Joseph qui a fait tigé fort. Ah, monsieur, il y a les chants, il les Joseph, là, oui. Même s'il y a des gens qui dit, bon, il y a des pour le travail, il y a des malheurs, y des choses. Mais attends, on va faire tout de bagage, D'un coup, il faut commencer son côté. Depuis 2004, ces monsieur traitaient plus de dossiers, oui, là, dans l'ULCC. Non ti tan trete 42 dosye. Fwa, fwa respekte sa. Nou jop krashe sou travay isyen, paske sa isyen. A di misyon nek tet kale, mba kon kote l soti. Mwem se, se rezultat mbezwen. De bon nek ouvin la se rezultat wabay, ma vou, ma vou red, mba beze kon kote l soti, sou lava las tet kale, pitit de salin, mba beze kon bagay kon sa. Son peyi kan dificulte, de bon nek kabay an ti koute men, an avon soldat. Et vous parlez trop français, mon j'ai. Ma, ma, là, l'âme, mal un dictionnaire pour m'comprendre ça, ou à diamètre là. Eh ben on est que volant, il va, ou qui parle français, ou à bére volant. Debout, c'est volant, c'est volant. Il n'est que la volant fini. <mimple> pour que la car, comprenne clé. On y a formé thème, non exercice difficile, parce que tout le monde comprenne. Émission, ça, c'est tout côté, tout province, vous l'attendez. Eh ben, l'homme, lague, pile français, ça, on y a lague, nos exercices difficiles. Ou map tante, force, tradu, bagay, ou kompren. Li pa fasil met la. Son gwo travan ou bom la, oui. Ase fò, tout peyizan, myon an, tout moun yo, tout ragakou, ou kompren. Eh, ki eski volo yo? Ma, ma pale yo lontan, ou pat kwe? Koun ya ULCC dil. Blantan men dil, ULCC kontinyo ap dil. Da mwen men, ULCC pi korek ke l'ONU ka, ka fe, ka fe, ka fe grimas la. Fè l'ONU, se, se ren staye. ULCC kle. I do, i do me demas yo. I do me maman volo, me baba volo, me parene volo. Mepi itil volowa. Hey, bon bagay net ULCC fè, yo di ya. Mse si, wè. Oui? I defèl tou bay bel la tou. Se la ristis ki pa gen, ULCC se travay, wè. Oui? Gon nom la ki nan Ukref ki pa util an en. Bon, msye pa, ont di men. Koman mou cherele, bon rappele mnon nom sa nan Ukref. On pa util ki nan Ukref. Sa la fèl almen, yo pa revokel. E moun jovne, la riel ken bel. Nè ki nan Ukref la, on pa util li. El pa util an en, non nan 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 nan

Côté Mouet, directeur ULCCA, bon l'an mais il pote 11 rapports d'enquête bien détaillés. Mais en pile français, il faut prendre du temps pour bien décortiquer, pour commencer à vagabond. Vous comprenez Commencer à marrer, commencer à alerter la police, demander qu'on couvre avec des CPJ, et puis commencer à l'interdiction de dans des pour ne pas le cacher. Pour ne pas le cacher. Parce que nous de ne pas croire ça. On équipe qui qui vient là dans le pays, il y a tous ces chefs. Mache volo, mou kon denye bagay, nek, nek parlamentary ou fe Volo materyel l'Etat Yo pri ta CNE plat Person baka pale Men dekoman se denonse sa ou Ou bon le male jis enri pou mak montre nou Materyel CNE ki embaraje Tout avan e mak montre nou Bon, map gade la nan dignite Map ton on rapos ou dignite Materyel dignite ki nan la wik balabouk embaraje e boutande el gen direktor nan tet li. Mache volo nan l'Etat, e pi, ou kompren, febe bel, e pi moun ap soufri. Gon paket volo, donk ULCC detente yo. I diwen neg sa yon, yon ekip ansye parlementer, mou al si tenon kek la, oui. Yo pri ta CNE plat, mache volo materyel CNE, al seri la kayo. Donk ou ni a djolan be men, men men, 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 djolan <laughs> be a ansye, men sien. dit jolombe un volo machine doui eh ben parle pas les français jolombe oh John parle les français mon cher debout pour bagarre il va pour voir l'olier ou Joe oh baba et français nous dou ans là eh bah deux français micha pas à vos caliers et juristes métiers eh bah deux français la parlent là non debout non debout pour bagarre il va pour c'est l'olier ou Joe parle pas les français Joe y a dix il y a plusieurs machines libres il prend et puis il dit qu'il deux mais même qui en panne Jacques et eh il en panne

Mwen menm se lem ap fe rev mbale franse nou ka we bay la Mwen an rev mwen se franse m ekri Mwen kompren samdou Se lem ap fe rev mbale franse Men lem ap pala pepl la se kreol mbale pou tout sosyeti a kompren E lengd lan, e kreol at lengd nou, ki lengd nou, ki lengd nou Se nan nan nou, se nan nou Ou tan de samdou Sa dik mwen pa ket ansyen palman tek yo ken ben an volo, volo bien l'etat Nou ap vin a kek gren pou sou ekran talè kon sa Paske jodi a nou fon travay kolosal nou komanse, nou fini nou komanse E gen map chèche mbo kou jwen E bi wap meti respet devan ekip triko, Tiko Zak Tete Trip Foumi Info, kap travay pou la republik Mersi a vou, donk euh, se kek pou an pral gade jodi an ULCC lage Yon ban ansyen chef, ansyen palman to E lage yon an kou yi Ou <coughs> pral gade sa e pi euh, bagay yo ankor komplike nan site soley E sak paret pi grav nan site soley Gen posibilite pou ta gen yon ratman gaz euh, Bon, euh, m'oblige di sa men Se vre paske Sityasyon komplike An pi l kout bal ap tire nan site soley Nan zon Fuji, nan zon Tikazal nan zon ten wak, sat, sitwasyon pa bel du tou, e jama ap gade ba elan la, goumen sa poko ap kampe, paske l'ekip de ti Gabriel, yo pense ke imediatman, iska tombe, yo dek ap vin pote mou re nan delekou, e se sa, se sa realite a, ou yon Haiti la. Suye on chev gang, ok, paske la ba e problem we li binel, Men, e kantite disip ke lte gen tan gen ki avek li yo. Sa di, neg nan bele kou ki te de iska yo, neg sa yo pi fragil pa se iska. E, sa jovnel de di yo. E, nan baka bliye nom sa, non? Wè jovnel di yo, sa bom tou. Nan mande pou ma li. Men, le ma li an men. Se moun map ki de yo. E, mwen men, se pa moun danje ya, non? Se moun map ki te yo ki danje ya. Se yot fragil la. E, eh, prezidon nan te di sa, pa mwen, non? Talè di ke moun iska kite yo, se yo t'fragil lal, adi pandan ti Gabriel pense ke lak kite bou klin vin pote bou nan di le kou, ebyen neg iska yo, yo jere misye, e kou d'bal fè Mikalaw gen an pil moun ki tombe, bo gen prezume bandit tombe, men gen an pil viktim nan kan populasyon an tou, gen an pil moun ki blese par bal, ki pak a soti pou al prensyon l'opital, Son veyitab katastrof kap pase la nasi de soley. Se ba e grav kap pase a teya la. Gyan pil malere malerez ki pren bal. Me ki pa kapab ale pren swen l'opital paske yo pak a travesse. Bon, ba yon ti kras melange. E sa te fe mwen men de dil, mpana hipokris di ak peson moun. Se pa kestyon politik m ap fè, paske m ap krason neg pou m apuyon lot, m pa gen person m apuyen. M kon sol m apuyen, se Haiti. Se Haiti m ap apuyen, m ta souwete kon nouvel Haiti. Men kelke swa lider politik, debil pa ka adrese problem, insekurite, n gen la se sou blof liye. Problem nou gen la se pa manifestasyon liye, m klesou sa m ap dou la. al fe manifestasyon, manto, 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 goun seri de neg, otomatikman yo koman se senti popularite yo vle besè, yo lanse manifestasyon. Se ba sa ba lan e. Kelke swa dirijan politik, debil pa ka adrese problem, insekurite ki la, nan tout dimensyon, se sou blof liye. Se sou blof liye. Gen lider politik, menm pou blag, yo pa jom oze di iskate chef gang. Yo pape, jam di Gabriel c'est chef gang. Yo pape, jam dou ti la chef gang. Yo pape, jam dou ISO c'est criminel. Yo pape, jam d'où Chris Lye, chef gang. Yo pape, jam dou Lamon Sanjou, c'est chef gang. Yo pape, jam dou Jeff nan Canaran c'est criminel terroriste assassin kidnapper. Yo pape, jam dou ba comme ça. Yo jam dou l'homme c'est criminel terroriste assassin kidnapper. Ka déjà que yo pape, jam dou Au contraire il va범 kem doukem pèse chef gang. Yabdou nek sa yo, c'est victime société ayé, c'est pas yo même ki bandi Oui, bah pa yo de bandi non, c'est nèg à yo, mais ils dénoncé yo. Eh dénonce yo parce que bon dou wa Ayiti bon dou ti bagay. Moi-même, je dis ça plusieurs reprises, Gen moun ki pense peut-être c'est blague ba fè, mais son vérité absolue. On pas besoin poste de responsabilité en Haïti. Mais si mta goun fo li ba an kout me an Haiti, goun sol kote mta premen yo me temwen, se nan tèt de CPJ. A kondisyon, fòm goun mini justice ki pa nan volò, ki pa tan kou madam teritwa pe diya. Moun goun mini justice korekt, moun gen komise gouverdman ki pa nan volò, ki pa gen dwe tlond, e pi de CPJ ap travay, moun goun bou direktor la polis, e pi na frape. Pase gen men ne kap denonsè, kon wè dosye lò nan la, mta yon men de sebeji, ti sambral dou la, pren l fè tik tok akle, vi men nan ket souli de sebeji, bay pe yon ti gout men. Paske lèm dap denonsè do, to ote nan lò nan, e yon neg la te jen direk, men neg e de yo, neg klo Josef, neg klo Josef liye, eh? lèm dap denonsè ki klo Josef nan lò nan, gwo ekip val pa dvine krim, jounalist ou gwo jounalist nan peyi da iti, patro media, Yo tout abe krimou. Prodi mou, tete, son jen gason, misyo re le moun le, eh, yon eh, le, eh, yi te fere le moun la, oh, son jen gason, kap travay, misyo te Etasouni, eh, lout pare li ya, paske m deside nol. Oh, son jen gason, tete, wap detu, jen gason, apè ya, jen gason kap volo. A pa yu el sese di l son volo. Mbransi de nol la, promyen mbransi de se li ou, koun ya me yu el sese konfi, menm de gen rezon, misyo son papa volo. M'dap non dénoncé Monsieur, et Monsieur où l'a mangé chez lui? Oh, oh mon en im, o T.T. son jeune garçon a travaillé au pays Monsieur gien Depuis où a vécu à Haïti? Besoin de l'argent on journée qui fait monter. yo dou on est qui ça qui qu'puis bon Journaliste oui. Ouais qui vole un ami qu'on Haïti oui? Qui met les pas parler ouais. Pour se vols on y L'homme d'abder dénoncé j'aime, Baptiste comme nègre dans le qui na corruption. Ebi, neg yon va imad a mesajwi. O te te, yon chèm, yon jen gason ki vin l'Arabi travay, kapè de la republik, ba neg la chans, a pa, a pa ULCC jodi ya, dil se volo. Ebe, koun ya, san bral di. Nou, nou pa pli rapor ULCC. Nou pa pli, non? Ou anpè de yon pil radyot pa pli rapor, non? Yon pa pli rapor, non? Si yete l'ONU, si yete eh, eh, Miami Herald, mia, yon tapke tan va yon oh, de selon Miami Herald. Mia, e Fon nou di jodi ya, selon ULCC, menèk ki ne volo yon. Eh ben, m'dou, gen l'idée politique, la, pas j'aime citer non, chef gang sa yo. prend pot sur ses victimes. Pas un problème. Mais, m'dou, de CPJ, bah, on t'y goûte. Mais, gen nèg e la, ka parle de 11 familles, yon avanzam doui. Oh oh! Bon, ouais, nan dossier lona. a. Eh, dans nan dossier lona. a. Si de, si de CPJ, pa, pa pose m kestyon. Non de CPJ, <laughs> pa pose m kestyon. Men sou men eti e ketwa jen ti bagay. Eh, mande, mande, mande an siye deje a. yo komanse ba renovo lola yo. Gen zam yo te gen, kyes ki te ven yo zam za? Ba yi sa kafe gwoz, men son verite m ba ou. Almen eti an ket sa. Gen zam neg yo te gen, kyes ki te ven zam za? Sou pe yi difisil. Gen neg kap dou ke, men konbyen famit gen zam nan pe, ep yon an ven zam dou. Yon an ven zam. Yon avan zan Sa le di ou Haiti Lom dou Haiti son peyi difisil Se baba inventi non Se realite Amadou la oui? <tut> Men nek ap denose Konbyen fami nan van zan Yon avan zan tou Men nek sa ou nan van zan nan tou Son peyi difisil Isi politisyen respite Mem yon bout viza E la prostitisyon E yeah, yeah. parati politi Semilantak palmente Riches peyi pase pari Kouman slase l'anfer Republik simante Se yon fami ki ka evote Franschis kontra bop de riches Kouyopem ka evote Sistepakman sankan Sist kominize A desespoan nou vote Chak eleksyon ja Lè gyo kreze peyi ya banou Kreze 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 Donk Jodi ya Mab di sa Mab di sa Et son vérité liée. Problème à Haïti, par n'y a pa manifestation. Et euh, on est à vin manifestation. Vous voyez Ariel aller. Mentôt, mentôt, mentôt. Le de route, vous voyez Ariel aller passer. Yo fin sous scène Ariel. Et c'est mou même mouvement saoudien qui vote, dit on leur. Vous voyez qui est là, Ariel, moi-même. Map denosaryalist ya chak jou kom val pa pa util ki pa vanyen apè ya pou, pou lpa, li pa ka util anyen, li, li pa dwe ret la. Nèk sa ou fè silans. Yo pa se un ap sou se akaryel. Yo pa jom pale. Ou son jenerel kasi? Se apre un an laf sou senaryel. Ou ba ekzant. Ebo wè lwi. Apre sa al kite sa. I vin bafre. Vin blofe pepla. Ou oh pepla. Ou eh, mwetoun e vin jwen pepla. Etc. Paske pepla ta abandoni. Manton, manton, manton. Apre un an laf sou se. Ebi l sonje pepla. Kè skide vò yo? Da on vre li de. Fò kou kapab. Kom si fè de projeksyon. Lò son vre li de. Fò wè antisipe sou evenman yo. c'est après deux ans que Ariel n'est pas bon. Depuis avant Ariel monte, le monte tout pas bon. Bon, c'est après deux ans où elle n'est pas bon. Eh bien, ce n'est pas bon leader, non, monsieur nous y est. C'est zombies qui suivent nous, qui ne pa comprennent pas la dimension qui mene dans la boue. Comme si ça après deux ans, nous compte Ariel ne son, sont pas utile. Pas qu'elle manifestation qui a des résulté en Haïti aujourd'hui. Dic si T T Gon seul bagay qui a résultat c'est la révolution. Nous pouvons parler pour ça. Peuple Samouela ne comparé pour faire révolution. Ça seulement, qui a ba une solution dans le pays d'Haïti? Et pas manifestation. Boule kaoutchou, bloquer la rue, etc. Menton, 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 c'est bluff! Ce n'est qu'à chercher continuer utiliser peuple dans le fatara. pou kreye popularite yo, goun sel bagay Jody a kap krease pe yon, li re le insekurite, e tout moun kon tout moun, si yon li de bagay kouraj, li bagay kapasite dimensyon, pou l disama bdi la, pou l wakonet Jody a, Haiti goun sel mal ki se insekurite, se sou blof liye, paske yon nan handikap jaspora la, Jody a se insekurite, goun pil sitroyen, ki pare pou al investi an Haiti, akos vite l'om, ti la pli, Mano, Izo, Ebou Goy, Chris La, Lama Sanjou, e, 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 vite l'om Kempes, e, Laïted, e, Tizo, akos Jeff, akos Bogi, et chetera, yo pa ka ali. Yo pa ka ali. Ha di, konen lèl, kon par lèl, yo se problem nan, pase se yo mwèt nan la wik akzam nan me yo, ki apèche m fonksyonè. Se yo, ha di son lider jodi ya Ou pa ka denonse sa yo Se sou blof ouye Pa gen ken manifestasyon Ka bay rezultat jodi ya Se sou blof nouye Suspon par se peop la nan ten ten Nou fatige nou bouke A on peop nou fin zombifye Te pa komprena enan enan Solman di vive aba Anye anko Nou ba gen dimensyon pou nou reflechi Pou nou antisipe sou vre problem sosyete ya boule caoutchouc, et puis moun ap malade, et puis tout petit panou pas nous à l'étranger, et puis sans caoutchouc, a pété fiel tia on a ou nan la rue. c'est ce bluff nous est, seul moyen nous qu'à nous fond bagay pour haïti c'est chambarder tout système sans révolution même pour gamin bon y venir dimension sa donc suspende bluff et moins, qui m'aime nous parler, et son vérité Pagan ken manifestasyon ka pote rezultat jodi ya nan peyi da iti. Sele moun a yon te ka utilize, se yon revolusyon. Men bok ou pare pou sa. Mouvment kanal lan bezwal kaze, oui. Ban blofe. Jodi ya se kanal liye, se frontye liye. Oui, oui. Daya Dominiken kontinyo manken dega. Majistra da rabon nan monsye deklare, oui. li menm. Il a une dignité, il n'a pas mettre à genoux dans les pieds haïtiens. Et il dit qu'à partir de ce vendredi, il y a une manifestation pour l'organiser. Et puis, il a tout ouvrir. Le magistrat d'Arabonne dit ça. Il dit parce que nous ne sommes pas qu'à résister. Il y a une manifestation pour l'organiser. Et puis, il a tout ouvrir la là Donc, il n'a pas eu temps pour venir faire chaîne dans les pieds haïtiens. Pou kon pren zamdou? Paske l gen dignite Donk suspon pa se pepl la nan betiz Koun yo pral tan donk pa Kep ti sevel poul Yab di yo Ariel pe el bou l pale konsa Ki Ariel? Mwen se pe yi mwen Mban mba nan blof ak person neg Se konsa miye Mban nan blof ak moun Nan nivou Haiti rive la Nous besoin des citoyens honnêtes, sérieux, responsables. responsables. Faut y ayons des citoyens qui sont prêts pour assumer responsabilité. Suspend fait peuple à faire joujou. Et parole grand. Un parole grand. Suspendez faire, peuple a fait joujou. Identifiez le problème. Gardez comment on ka résoudre li entre nous. Donc suspend fait peuple à faire rara. Marché boule caoutchouc, valé gaz lacrymogène, et puis toute madame nous, pita nous, y a frise à l'étranger. prenez yo, mettez yo à terre, et puis lancez manifestation à qui yo. Bon bluffe. Nous fais deux ans, la an yin parfait, la a bambile, alors que sous Jovenel Moïse, même m'dou, Jovenel qui doit manquer, font vieille pour Matin. Nous manifestez pour ça. On vye rev jomo fè. Jomo fè, on rev. rev. Rev la malpati. Manifestasyon. Misyè leve la akali la. Li mal fè mè be a rye la akali. Manifestasyon pou gabe. Radio nan wè well li. Konferans de, de pres. Parti par la. Parti par la. Tout li de. Yo tout la gen akwa jomo. Li vire manifestasyon. A rye la l fè 2 an. Ebi tout ne kap gade lanje. Kounia se. Se kounia wè. Evi, gen tan, tout neg avin pointi yo la, o oh, a yel pati se si, kote nteye pandan 1 an, ki sol pase, pandan 2 an. Nou fe un ap sou senar yel. Map denonse yo, map denonse lit ki tel, map denonse nek ki mete moun nan doan kapayisyen. Map denonse yo. Chek, kaljwen kazek, azek, magistra interimer, map denonse yo. Nou prem pou bet nouen, Nou pa balavem, nou pa biavem. Apre de l'ane, se kounyan. Pren poz nou pasan mariel. Manto, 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 manto. Pepl la kaleje nou. Kaleje nou. Se pou nou mie. E pou nou mie. Manto, manto, manto. Pagan ken manifestasyon pral ba rezultat? Manto. Son negle fon bagay. Mobilize tout sosyete ya pou ki liye un revolusyon. Fou kon chambadman total kapital. Plok. Mwen mou mbouke mwen mèm. Mou mbouke ak neg ka ferrara. Politisyen tradisyonel ki kontinu a pase pepl la nan ten, ten nan betiz. Epi yo kon paket zombi de yo ki pa kompren nan en nan en. Ki ton bejou ou. Dou betiz sou rezo sou. Nè talman blok yo lem kwa zave ou tou. Hein? Mache dou betiz. Yo ba tout live. Yo pa uti lan en. Yo ba mka fon refleksyon. Mache jou re. Mache. Ebya pase moun nan ten-ten. Jwa diya, si yon lider politik pa gen dimensyon pou l'kampen nan media, pou l'denonser tout kidnapper ki la yo, ki empèche petite pepl la fonksyonè, ne kap mache volo kay moun, volo tem moun, ne kap fe kade jak sou jen fam, kap filme yo, kap lage vide yo, eba e 11 fami mwè te fe sa. Ouye yo bayi za mèm parwèl ou tap bayi li. Sou mwen mwen gen do nou te ot ap bali, mwen bali pou lè mwen ap denonse yo avèk evidans vin la. Mwen mwen mèm, mwen mwen, ti malandren, ki pren jen fòm nou, jen haisyen nou, kap umiliye yo. Zam kenbe nan men, yap umiliye jen haisyen nou. Mwen yo, mwen yo, kap choute, tet polisye ak piye yo. E pa 11 fòmi mwen fè sa, se ti neg nangeto mwen kap fè sa. muëyo muëizo ka fait parce que l'assassiné plusieurs agents soit en dans village de Dieu muëyo et dit dit ça oui tu dit nous yo, eh, di sa, eh? di nou, Yo, eh, yo dit un petit maldom avant eh, tu la même pas avant on dit on dit rappel me fait histoire non mettre là on dit rappel E pi, ben yon kek fanatik ou t fache ki dou manto. M fe otan dese ou te di koze, e eh bat mwen, e eh vye nek mwen, oui. E eh, oui, tou ap tan de tete, e eh fanatik tete li. Ou kon pren samdo, e, eh, men, ni Michel Mateli. De pou an bral ouvri la sise, euh, premen ek yon pren radio l boutan de, e Michel, oui. Menm si map tou founan l la ap tan de tete, oui. Tande bien, e eh, ou pa kap tan de tete? On <laughs> benediksyon, on anti-stres tou, pa kap tan de tete, non? Sa vle di ke, ekoute la sosye, mwen m pa nan blof ak mouni. Mwen wè til ap li, mwen wè Izo, mwen wè Mano, mwen wè Jeff Kanaran, ka pa sasine fidèl paste makou. Mwen gade, mwen wè mwen wè, mwen wè di odib nan. Mwen wè neg sa yo, ka mette di fè sou moun tou vivan. Mwen yo, si mwen yo koun ya, suspande blof la. Pi gwo problem pe ya li, pa manifestasyon, se insekurite li e. A moins qu'on ait une capacité pour aller déchouer Ariel dans le pour Ariel va m'la. Yo dit Ariel va là, non C'est Mandar Ariel par là, e il n'a pas folie pour faire manifestation. C'est sous blof sous Sub blof Problème à Iti Jodia, il n'y a pas de problème pour les encore. Il n'y a pas de problème pour les Donc suspend avec bluff là, la, la société. Interprétez ça, ne veut pas. Dis ça, ne Mwèm son Haitien, nou ta souwete goun lot Haiti. Men fò nou soti an ba grif bal fèk te ki kontinyo blo fèd nan peyi ya. Fò nou gade bagay yo. Problem peyi ya jodi ya se insekurite li el palot. Paske se insekurite ki fèd vin gen kriz ekonomik sa. Vò m eksplik wò sou pa kompren. Paske gen pil nan nou kap tande. Nou plis soujou re o liyon reflechi pou nou kompren. Se ensekurite sa, ki fen gen kriz ekonomik nou gen jodi ya. Bon me ekspliko rapide. Gon pa ket sitroyen, jen haisyen, jen antropouneur, ki soti nan klas moyen nan, ki te komanse evoluye an Haiti. Ban dife ou patikite peyi ya. Yo abandone. Mwen men persoelman mson viktim. Je mon kouzen, mousiko. Chou de getan yon nan gwo antropouneur nan peyi d'Haiti. Neg a gzam telman panike misye, plizye fwa brake lantre laka li, fe l menas, menase ap kidnap epi titli, misye oblije likide tout salte genyen, tout bagali net, li oblije vin pran fredu a ouz Etasuni, pou vin van blan le a. Aloske se ton patron ki ta fonksyone an Haiti, ki te genyen dizen employe kap trava avel. Ekoute la sosyete suspane, se neg a gzam sa ou te fel kite pe i ya. Tane di ki sa? A koz insekurite, ekonomi ap krasi. A koz insekurite, nou perdi yon paket profeseur nan l'ekol yo. A koz insekurite, nou perdi yon paket medsen nan l'obital yo. Enge plizyo ka. M sonje te gen kelke medsen profeseur. Qui te confond rubrique sous Caraïbes, micro-santé. Eh ben, on dit, émission ça a fini de pachal même. T'as moi pour ça, qu'elle a pris radio Ça, Patrick, ça a pris la radio Caraïbes, là, on va finir comprendre. On <laughs> dit, le journal, là, a fait, j'ai fort avec canal musical. On me salue, ti maki. Maki, coumouye, et aux anniversaires à trois. Maki, t'en bien. Eh ben, t'en non. Ça le dit que, nous songez, monsieur Sayo, nous songeons docteur, makendi guerrier, dentiste professionnel, ne, très raffiné, compétent. Mais il a tenté de kidnapper monsieur, de faire résistance. Il a vidé balzoli. Et monsieur souffrit avant -mouri. monsieur, de mourir. Monsieur, ben, il y a l'autre collègue qui est nutritionniste, docteur Auguste, qui a passé la baisse dans. Le monsieur a mélanger, il a répété. Le pays a perdu ses ça. Il a obligé de venir rester là États-Unis et pour le fonctionner. Sa ve di, a kwa zin sekurite, na pe nan perdi yon paket vale nan peyi ya. Klas mwayen nan, sa yo pa kidnapè, ki getran lage piye yo, gen yo kidnapè yo apovri. On sa le di apovri, se pa apov non, apovri. Yo meten, lonen kidnapè, lakman do 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon dolar. Ki sa le ve di? Bon, biznis wap fe aparentre tout kom sa. Nek lakman do la jansar, nek lakken boli apovri yo. L'idée de Charles, li ou l'idée de jusqu'à ce qu'on oblige à pays à vague ou al à le cacher à l'étranger. Qu'on dépense plus alors qu'on a un bel caillou quitté en Haïti ou, ou obligé à abandonner le paquet kay la dans Delma, dans Torcel. C'est bandit qui prè un méthode, mais il obligé de venir dans la kap soufri, diaspora. Dans pile diaspora qui a souvri quitte à à Haïti Il n'est pas capable de bailler dans diaspora. Et ça te fait la République dominicaine. Otre fwa, koun ya li diminue, yo fon volume l'ajan k'a Isyen. Paske an pila Isyen pa ka al investi an Haiti, yo oblija l'achete k'ay, al loue k'ay pou mete fami yo k'ay vwazen, evo eti moun yo l'ekol k'ay vwazen. Si yon li dwe pa ka, di sa mabdi la yo pou evo ke problem sa mabdi la, li pa lot ke insekurite. Kone se sou blof nou ye. Insécurité d'État. cest à si nous n'avons pas de dimension pour nous faire porter pour résoudre, val pas cap diriger, qui est le premier chef de gang que nous dénonçons déjà, nous avons plusieurs émissions que nous dénonçons, vagabonds, ça y Si vous n'avons pas de dimension pour déchouquer le premier chef de gang qui s'est arrêté commandé il pas de commandement. manifestation qui prend le résultat. Au contraire, nous avons handicapé une zone qui est paisible. Au cap, par exemple, pas qu'un... Son so égale e lance manifestation au Cap, c'est sous bloc lié. On égale e lance manifestation dans Miragouane, c'est sous bloc lié. On égale e lance manifestation Amène, c'est sous bloc lié. C'est sous menthol campé. Parce que zone ça, au contraire, c'est zone cap chercher en tranquillité. Au contraire, zone ça, c'est zone pour arranger, pour nous plus en, un investisseur qui vient investir dans non, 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 non zone ça. Parce que c'est une zone qui est plus ou moins tranquille à actuellement là, le, le nord, le nord, le sud, sauf au qui est à 100%. Le sud. Donc, Nip, Sud-Est, Plateau central. Même si petit côté qui malaise. Mais c'est côté plus ou moins que a encouragé mon Alma à aller pour investir. Ce n'est pas une manifestation pour les la fait rara. ma caca. Donc, suspend bloffer société. Ya c'est fier. Au péril de ma vie, je dois vous dire la vérité, rien que la vérité, quelles que soient les circonstances, quel que soit le prix à payer. Vous connaissez pas les temps des vérités, mais m'a toujours cassé l'ossier vérité à la boule, Parce que ne passez pas là dans Tintin trop.